kòmanse depi dimanch ansanm avèk ou e n ap debat tèm ki di ke se pa nou menm ki chwazi m, men se mwen menm ki chwazi. E pandan tout semèn nan, nou te otou de tèm sa a ke nou t ap pale. Tèm sa a se yon tèm ki trè vas e nou te kòmanse, nou te di ke kisa yon chwa vle di. Nan lendi, nou te di dèyè tout chwa gen yon pwosesis. Nan madi, nou te di ke Jezi te chwazi w pou ke l kapab bati w. I chose you to build you. Nan mèkredi, I chose you to establish you. E yè, par la grâce de Dieu, nou te di ke I chose you to go and bear fruit. M chwazi w afen ke w kapab ale e pòte du fruit. E nou rive nan pati jodi an, kote ke nou li nan Jan 15, vèsè 16, Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portez du fruit et que votre fruit demeure, afin que, se la nou prale aswè a, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Donk, nou pral pran kòm pasaj de baz, mwen pral li pou nou pasaj ke nou twouve nan Marc chapitre 4, vèsè 35 a 40. Mark chapter 4, verse 35 all the way through 40. Marc 4, vèsè 35 au verset 40. Marc chapitre 4, verset 35, ou pa 40 non, 41, 41. Ce même jour, sur le soir, Jésus leur dit, Passons à l'autre bord. Après avoir renvoyé la foule, ils l'emmenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y avait aussi d'autres barques avec lui. Il s'éleva un grand tourbillon et les flots se jetaient dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Et lui, il dormait à la poupe sur le coussin. Ils se réveillèrent et lui dirent, Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? S'étant réveillé, Jésus menaça le vent, il dit à la mer, Silence, tais-toi. Et le vent cessa, et il y eut un grand calme. Puis il leur dit, Pourquoi avez-vous ainsi peur? Comment n'avez-vous point de foi? Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se dirent les uns les autres, Quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ke Bondye kapab beni pòsyon ekriti sa pou ke nou menm nou kapab grandi nan pawòl la, Senyè. Mèsi. Mèsi dèske w pale, pale klè, pale fò. Ke pèp ou an, Senyè, kapab etabli, ke kapab edifye nan moman sa, atravè sa ke w pral fè nan sal sa. Nou di w mèsi. Deja nou poko menm kòmanse pale, gen yon nanm ki vin jwenn nou. Nou bay glwa pou sè Marie Rosenette Pierre ki vin jwenn nou aswè a. Syèl la ap chante paske gen youn ki vin jwenn nou. Que ton saint nom soit béni. Nous t'en prions au nom de Jésus qui vit et qui règne pour les siècles des siècles. Pèp Bondye a di amèn. Amèn, amèn, amèn. Si nou ka retire eko yo nan monitor yo, retire eko yo, retire the reverb nan monitor yo, li t ap trè, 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 trè bon pou mwen. Frè e sè, Yonn nan bagay ke Jezi li menm li fè apre ke li fin chwazi w, apre ke li fin etabli w, apre ke li fin voye w, apre ke li menm tou li di w al ganye dèzam, pote fwi, yonn nan bagay ke li fè, Bondye p ap nan lavi w pou pa beni menm. Depi Bondye nan lavi w, gon benediksyon ki gen pou vini. Gen yon bagay ki pou chanje. Fòk ou gon elevasyon, fòk ou gon gerizon, fòk ou gon evidans de la gloire de Dieu nan lavi w. Paske yonn nan rezon ki fè Bondye chanje lavi w, se pou tout moun kapab wè ke men glwa l nan ou menm. Glwa Bondye dwe reflete nan lavi w. Glwa Bondye dwe vizib nan lavi w. Li di, m chanje w, mwen etabli w, mwen voye w, ou pote du fruit, men m ap beni w nan menm fason an tou. E nan pasaj sa nou sot li, ke n ap sèvi Bondye ki konn kalme lè tanpèt. Ayayayayayay. N ap sèvi Bondye ki konn kalme lè tanpèt. Menm lè bagay yo di nan men w, menm lè storm lavi an, tanpèt lavi a, siklòn lavi an, hurricane lavi an vin jwenn ou, Bondye genyen yon solisyon. Kenenpòt jan tanpèt la vini, Bondye kapab deal ansanm avèk li. Whatever your needs, God has provisions. Bondye poko janm gon pwoblèm ke l fè bak devan l. Ti sa ki devan w lan, Bondye wè l deja. Èske w la ansanm avè l? Li te kè pi gwo deja. Li te kè sa ki pi mal deja. Donk, pa kriye, pa mete tèt ou atè. Se sa k fè w wè, disip yo di, o, se pa gon gwo tanpèt, epi ou se dòmi w ap dòmi. Jezi abitye a tanpèt deja. Tanpèt pa fè l sezi. Si w wè Jezi te sezi, ou mèt kòmanse sezi tou. Men si Jezi byen kalm, pastè, ou menm tou rete kalm. Paske w gen yon Jezi ki gen pouvwa sou tanpèt la, li gen pouvwa sou storm lan, li gen pouvwa sou moun ki kanpe dèyè w yo, li gen pouvwa sou moun k ap tripote w yo. Se Jezi sa ke w ap sèvi. Alelouya! Èske w konnen tout non yo ke yo bay Bondye nan Labib, se non ki kalme tanpèt ke yo ye? Se non chak fwa ke w gen yon pwoblèm, epi yo di, oh, se pa Bondye te konn fè sa tou, n ap rele l konsa. Aga nan mitan dezè lan, Aga di konsa, men pitit mwen pral mouri nan men non. Jezi di, pa okipe w mò. Epi di, oh, se pa se Jewova Chama ke w ye. Aga, Abraham nan sou monte sou mòn lan, epi l pral tiye pitit li. Bondye ba l ram lan. Li di, oh, se pa se Jewova Jire ke w ye. Nan mitan dezè lan, moun yo malad, Bondye geri yo, di, oh, se pa se Jewova Rafa ke w ye. Nan mitan konba a, Jozye ap pran kou, epi Bondye parèt, boum, li kale ènmi yo, di, oh, se pa se Jewova Sabaot ke w ye. Ban m di w, se lè ke w gen pwoblèm, ou pa gen pèsonn ankò pou konnen ki jan de Bondye ke w ap sèvi. It's when you have nobody else, you know exactly who your God is. E pwomès Bondye a legliz li, li di konsa, whatever you ask for. Depi ke w nan liy mwen, depi ke w ap fè travay mwen, depi ke w nan prezans mwen, kenenpòt sa w mande m, it's yours. Whatever you ask, ce que vous demanderez au Père, en mon nom, m ap siyen anba l pou ou menm. It is yours. Now, nan pasaj sa ke nou sot li lan, nan Mak lan, yo presize ke that was a great storm. Jezi t ap preche, li t ap pale avèk anpil moun, avèk yon foul. Epi lè l fini, li di disip yo, passons à l'autre bord. Epi non, yo di non sèlman ke bato ke Jezi te ladan avèk disip yo ale, gon kantite lòt bato k ap swiv li. Epi Jezi ap dòmi, pandan ke Jezi ap dòmi, yo di gen yon gran storm, a great storm, ki leve. Ki leve. Storm lan tèlman fò, tanpèt la tèlman fò, yo di menm dlo ap antre nan bato a. Dlo ap antre nan bato. Ou konn sa sa vle di dlo ap antre nan bato a? Sa vle di bato ap desann. Yo pa gen kontwòl ankò. Epi se lè sa, y a di, bon Jezi, se pa w ap dòmi. Ou pa wè nou pral mouri. Aswè nou pral pale a little bit about storms of life. Èske ou konnen ke, kwake anpil nan disip yo te gen eksperyans, pa t gen anyen yo te kapab fè? And one thing about storms, my brother, se ke lè l ap vini, li pa voye mesaj pou ou, non. Li pa voye email ba ou, non. Li pa voye moun di m ap vini, non. Li pa gon kòtèj ke l voye devan, non. Se parèt, li parèt devan. Epi, entèlijans imèn pa ase pou kapab retounen tanpèt lan. Bot disip yo te ladan, kannòt ke yo te ladan, pa te isi, pa te ase pou kapab pwoteje yo. E premye bagay ke m ta renmen w konnen de tanpèt, it's the inescapability of storms. Ou pa kapab echape l. Nan lavi, w ap gen pwoblèm e w ap gen pwoblèm kanmenm. Ke w vle l, ke w pa vle l, pwoblèm ap vini. Ou pa kapab kouri, ou pa kapab echape. Depi w ap respire, w ap gen pwoblèm. M sonje lè m te timoun Okap, te gon chante ki te di, nanpwen kretyen ki pa genyen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm. M konnen nou chante, wi, oh, m pa gen pwoblèm ankò. Non, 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 non. Pwoblèm sa fini, gen yon lòt k ap vini. Ou pa kapab echape tanpèt lavi a. E ki premye leson m ap ba w aswè a? Some storms must be dealt with. Antanke kretyen, pwoblèm lan vini, fò w deal avè l. Fò w kanpe an devan l. Paske si tout tan w kouri storm lan, se tout tan li vin pi fò. Se mete kretyen nan kretyen pou w kapab deal avèk tanpèt nan lavi a. Ke w vle l, ke w pa vle l, ap gen pwoblèm kanmenm. Some devils, gen Satan nan lavi w ki vin jwenn ou, fò w kanpe pou di Satan, jodi a se mwen, se ou. Ou pa kapab kouri, fè piti, fè lach devan Satan, se pou kanpe. Because you cannot outrun a storm. Tout tan w ap kouri, se tout tan ke tanpèt la ap vin pi gwo. Se pou kanpe, mete kretyen nan kretyen, mete sanktifikasyon nan lavi w, mete benediksyon nan lavi w, mete favè nan lavi w, pou di pwoblèm, jodi a se mwen, se ou avèk le Seigneur. Nou pral wè kilès ki pral tonbe. E o non du Seigneur, depi w kanpe avèk Seigneur, depi Seigneur nan bak ou, pwoblèm la ap tonbe kanmenm. Ou pa wè pou kantite pwoblèm ou pase w la toujou. Di Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer. Jusqu'ici, l'Éternel m'a secouru. And the truth is that the enemy you refuse to face will dominate you. Ènmi an ke w pa vle kanpe devan l lan, se pye kobe sou. And sometimes, gon ènmi ki devan w, se bouch li genyen sèlman, wi. Kon kanpe w di tèt ou ap kout béni soit l'Éternel. Se chèche w ap chèche ou pa. Paske depi w kouri devan ènmi an, depi w kouri devan storm lan, depi w kouri devan tanpèt lan, se pye w ba l sou ou, l ap takle w kanmenm. The storm you are running from will sweep you away. Lè ke tanpèt lavi a vini, kenenpòt sa pou fè, kanpe pou fè, se pou kanpe pou fè l, tande. Si se jenou pou mete atè, mete jenou atè. Si se plonje pou plonje, plonje. Si se de twa bon jan dam misyonè, òm misyonè pou mete ansanm avè w, paske gon seri de pwoblèm ke w gen, ou bezwen moun kenbe w nan lapriyè, wi. Ou bezwen moun jouke w nan lapriyè. Se sa fè, be careful who your friends are. Ou bezwen yon zanmi, lè w gen yon pwoblèm, ki pou di w, ann nou mete la, ann al legliz, ann nou priye, ann nou jene, Annou louwe. Èske w la ansanm avèk mwen? Ou pa bezwen moun ki pou di, bon, m al gade pou ou. Non. Ou bezwen pou di, annou kanpe au nom du Seigneur Jésus. Whatever you need to do, you gotta do it. E youn nan bagay ke m kwè, se ke mwen menm, si w wè gon bagay ki rive m, se Bondye ki kite l rive m. Se tande m tande yo di, ah, se Satan, se dyab rasyal, zafè dyab rasyal, m pa nan afè avè yo. Men depi m gon pwoblèm, m di, si se pa Bondye ki te kite w pase, ou pa t ap ka pase. Paske onksyon Bondye nan lavi m. E menm si w vin jwenn mwen, ou pa kapab fè m anyen. Paske c'est l'Éternel qui me protège. Se Letènèl k ap gide m. L'Éternel guide mes pas. Ou pa kapab fin avè m. Si se te pou pwoblèm lavi, si se te pou dyab, si se te pou rayisman moun, ou pa t ap la toujou. Men Bondye pèmèt ke w la toujou. Pwovèb 20, vèsè 24, li di, c'est l'Éternel qui dirige les pas de l'homme. Pa ba Satan kredi pou bagay ki rive w. Lik 12, vèsè 7, li di, et même les cheveux de votre tête sont tous comptés. Ay, ay, ay. Cheve ki nan tèt ou, wi. Youn pa ka soti si se pa Letènèl ki bay pèmisyon. Si w wè l soti, konnen gon rezon ki fè ke Letènèl pèmèt ke l soti. Now, one thing you need to know about storms. Storm gen sezon. Storm gen sezon. Tanpèt vini in their due time. Lè pou yo vini, Pastè Moïse, ke w kouri, l ap jwenn ou. Ke w chita, l ap jwenn ou. Ke w priye, w ap vin jwenn storm lan. Kenenpòt sa w ye, storm lan ap vin jwenn ou. M te gon zanmi, te gon yon storm ki t ap vin Miami. Epi li di, ah, mwen m pa ka pran storm sa non. Yo pran machin yo, yo monte Atlanta. Epi yo anonse ke siklòn nan p ap pase Miami ankò. Siklòn nan se al, siklòn nan al pare jwenn yo Atlanta. Epi m rele yo, m di, kòman sa va? Kòman siklòn nan ye anba ansanm avè nou? Lè pou yon siklòn jwenn ou, l ap jwenn ou kanmenm. The best thing you can do is to face the storm. Paske yo gen sezon yo. Non sèlman storm yo, tanpèt yo, yo gen sezon yo, yo gen pwovidans yo. Ou konn kisa pwovidans lan vle di? Se ke Bondye ranje l yon fason. Paske kèlkefwa, se pwoblèm ki mennen w nan viktwa lan. Ou pa wè gon bagay ke w genyen kounye a, se gras yon ènmi, wi. Se yon moun ki te di w pa t ap janm anyen epi w di bon m pral lekòl la. Se yon moun ki te di w pa t ap janm marye, epi w di bon m ranje kò m. Se yon moun ki te di w pa p janm fè pitit, epi w di bon m chèche. Storm yo vin, yo gen pwovidans yo. Epi storm yo, lè yo vini, yo monte onksyon, yo devlope onksyon nan lavi w. Paske se nan pwoblèm ke w konnen ki moun ke w ye nan Bondye. Se sa ki fè Joseph te di, nou te panse pou nou te fè mal, men se devlope nou devlope m nan Bondye. Men Dieu l'a changé en bien. Non sèlman storm yo, yo are inescapable, sètadi sa se yon gwo mo ki vle di ou p ap ka chape. Ou p ap kapab sove pou kite yo dèyè. Men, storm yo tou, they have overwhelming strength. The storms in life, lè tanpèt yo vini, yo vini avèk yon fòs ki ekstra. And this is why you cannot face the storm by yourself. Ou bezwen lèd de Dye. Paske si se pou kont ou, yo t ap voye w ale deja. Epi yon lòt bagay ki genyen nan pwoblèm, pwoblèm pa janm vini pou kont yo. Se tankou yo fè yon reyinyon sou do w. Len pase chèche lòt. Di, ah, jodi a, se sè Kaline, wi, nou pral atake. Maladi vini, mank dajan vini, derespektan vini, derespektan de moun deyò. Tout pwoblèm de Satan, yo fon all, yo fon seleksyon, epi yo vin atake w. Se yon fason pou kapab dekouraje. Depi w wè gon pwoblèm ki vini, tann yon lòt. Paske yo pa janm pou kont yo. E yo di konsa ke nan storm sa ke disip yo te ye a, te gen van, te gen lapli, te gen dlo, dlo ap antre nan bot lan, te gen lòt moun ki sou kont yo. Tout jan de pwoblèm, all create a situation against you. I'm pretty sure, paske yo di dlo ap antre nan bot la, m si ke te gen de twa disip ki te gen ti kenn nan men yo k ap retire, e toutan y ap retire dlo, se And this is characteristic of storms. Ou ranje yon sitiyasyon, yon lòt parèt. Ou poko soti nan youn, ou parèt nan yon lòt at the very same time. Nan Labib yo di Pòl te malad. Pòl gen moun ki t ap pale l mal. Yo mete l nan prizon. Zanmi l leve kont li menm. Se sa fè Pòl ekri nan 2 Korentyen 4 vèsè 8, li di, nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Nous sommes dans la détresse, mais non dans le désespoir. Nous sommes persécutés, mais non abandonnés. Nous sommes abattus, mais non perdus. Nous portons toujours avec nous dans notre corps la mort de Jésus-Christ. E sa Pòl di, m gen pwoblèm, se vre, m gen tout jan de pwoblèm, men m pa fini pou sa. M gen pwoblèm, y ap pale mal, men Bondye toujou retire m yon fason. Yo mete m atè, Bondye leve m. Mwen malad, Bondye geri m. Mwen tonbe, Bondye leve m. Yo pouse do m, Bondye fè m kenbe. Bondye p ap lage w. Nan Egzòd 14, vèsè 14, li di w, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. You are not able to deal with the storms by yourselves, by your lonely selves. Non sèlman ou pa kapab soti nan yo, non sèlman they have overwhelming strength, men youn nan bagay ki gen nan storm tou, you feel so vulnerable. Ou santi, mezanmi, bagay yo fini pou mwen fwa sa vre. Kisa m ka fè devan pwoblèm sa? You know, the best way to deal with storms is not to be in one. But since you cannot not be in a storm, sonje pawòl ke m te di w an premye a. The storms, they have their own seasons. Tanpèt la ou wè k kòmanse a, l ap fini kanmenm. Pa gon pwoblèm ki kòmanse, ki pa fini. Paske lè sezon l pou l parèt, l ap parèt. Men lè sezon l pou l ale tou, se chèche w ap chèche l, ou pa wè l ankò. Menm ènmi an ki kanpe devan w lan, m vle di w aswè a li la pou yon sezon. Moun ou wè k ap pale w mal yo, yo la pou yon sezon. Moun ou wè k ap pale w mal yo, ki pa vle ba w pase a, yo la pou yon sezon. Jou sezon yo fini, ou gen pou chèche ènmi sa pou fè yon dite, ou pa kapab, ou p ap twouve l, paske sezon l fini. Kounye a m t ap pale w de storm. But, kounye a, let me talk to you about my God. There is a storm, but there's also a God. The thing with God, se ke even when you are in the storm, He shelters you. Menm lè ke tanpèt la ap vante, van ap vante, gen gwo dlo, gen gwo lapli, Bondye kouvri w, li di w, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. There is a season for everything. There's a storm for every season, but there's also a God for every storm in your life. Menm lè ke tanpèt la vini, ah, Bondye la ansanm avè w. Li di konsa, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Men li di, il est un fleuve, ah, dont les courants, ah, réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Dieu, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des royaumes s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Dieu est au milieu d'elle. And that's the thing. Tanpèt la se yon reyalite li ye, but I'm living in my spirituality. Èske w la ansanm avèk mwen? Tanpèt la se yon reyalite pou deyò, yeah, but me, I'm living with the Spirit of God. I'm covered by the Spirit of God. An nou gen anpil storm, se vre, men kè kal, kè m pa sote, paske Bondye fidèl la. Kè m pa sote, menm si m pa gen wout pou m pase, kè m pa sote, paske Bondye fidèl. Menm si tout mond lan leve kont mwen, kè m pa sote, paske Bondye fidèl. Paske even in the eye of the storm, Bondye kouvri m, mwen byen kalm. There's a storm, there's also a God. Even lè ke tanpèt la fò, mwen sheltered. Se sa k fè l di konsa, li gon flèv dans la cité de Dieu. Ou dans la cité de Dieu. Ou kouvri, ou kalm dans la cité de Dieu. Paske fizikman, I may be going through the storm, but spiritually, I'm in the house of God. Ou pa konn wè kèlkefwa, w ap pase yon bagay, epi moun sezi, yo di, non, se pou w pa ebranle, se pou w pa di betiz, se pou w pa goumen, se pou w pa voye pye, se pou w pa voye wè. Non, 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 non. Pandan ke storm la pase, mwen menm se lakay Senyè a m ye. I'm in the city of God. I'm sheltered. I'm covered. I'm protected. I'm anointed. Mond lan, lè yo wè tanpèt, yo di tout bagay fini. Men nou menm, lè nou wè tanpèt, nou di Dieu est dans la tempête. Se kounye a bagay la kòmanse. Bondye p ap mennen m la pou l fini avè m la kanmenm. M p ap mennen m jis, se pa storm sa, se pa tanpèt sa ki vin fini avè m. Lè pou m fini, m a fini, men se pa sa k va fini avè m. Gon pastè m ki renmen di sa, li di, mourab men m pa tiyab. M a mouri, se vre, men se lè Bondye vle pou m mouri. Se pa ti sa w pral fè a. Se sa ke mond lan, yo pa kapab konprann. Paske kenenpòt sa k ap pase, nou menm nou dans la cité de Dieu. Nou dans la main de notre Seigneur. Kote moun ki pwoteje anba men Senyè aswè? Now, yon bagay pou kapab konprann, e se la nou pral tèmine. Se pa te yon sèl bot non ki te genyen. Disip yo, ansanm avèk Jezi, yo te nan kannòt pa yo. They were in their own boat. Men yo di te gon liy, te gon fleet, te gon parad de kannòt ki t ap swiv pa yo. Now listen to this. Lè storm lan ap afekte every single one of the boats. M kapab di they were in the same boat. Tout moun te pran tanpèt la. Men ki kote Jezi te ye? Nan bot avèk disip yo. Gen yon pansè e rezon ki fè nou chwazi pasaj sa, li di konsa, bot lan, c'est une métaphore pour la maison de Dieu, pour l'église de Dieu. Dieu est au milieu d'elle. Elle n'a point ébranlé. Se sa k fè nan legliz, li di konsa, nenpòt sa ou mande papa w l ap ba ou au nom de moi-même, paske nan mitan w ke mwen ye. Menm si ou wè bot la ap koule, mwen menm mwen la ansanm avè w. Menm si dlo ap antre, mwen menm mwen la ansanm avèk ou. Se sa k fè li di konsa, je bâtirai mon église et les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Poukisa? Paske m anndan bot la, storm lavi an pa kapab fè legliz Bondye an kraze. Sa gen 2000 an, pastè. Every single day, y ap atake bot la, men Bondye chita ladan, Seyè a chita ladan, elle n'est point ébranlée, li pa kab kraze. Mwen la pandan 39 an, si pou te kraze, ou ta kraze deja. So, yo di ke gen yon liy bot, epi storm lan ap frape tout, ap frape tout, men Jesus was only in one boat. Epi disip yo di, Seyè, ou pa ka fè yon bagay pou nou? Epi Jezi kanpe, li di, silans. Epi menm kote, Jezi di, silans. Tout bagay kalm. Now, here's the lesson. Ou wè lè w gen Jezi, gon favè ki toujou nan lavi w. But gon bann moun, menm si yo rayi w, yo p ap soti bò kote w, paske yo konnen ke avèk Jezi ki nan bot ou an, tanpèt la, li kalme pou bot pa yo an tou. Menm si yo rayi w, yo toujou rete bò kote w, pastè Moïse. Paske yo di moun k ap chwazi sèvi Jezi, ou gon benefis, ou gon gras, ou kapab kalme storm. Lè w kalme storm pa w la, storm pa m lan. Èske w la ansanm avèk mwen aswè a? Gon benefis lè yon moun asosye w avèk moun k ap sèvi Senyè. Se sa ke w pa kapab asosye w avèk tout moun. Asosye w avèk moun ki gen moun ki kapab kalme tanpèt la. Asosye w avèk moun ki kapab geri malad la. Asosye avèk moun lè w gen pwoblèm ki kapab mete jenou l atè. Asosye avèk moun ki gen benediksyon nan lavi l. Moun ki gen favè nan lavi l. Moun ki kapab rele Jezi. Moun lè l pale l anba, li mare l anwo, li mare l anba, li mare anwo, li demare anba, li demare anwo. Se moun sa, se Jezi sa ke n ap sèvi. Aswè a, m pwononse sou legliz First Nation ke storm lavi a, menm lè l vini, tanpèt la kalme. Alelouya. Men ap gen tanpèt, se vre, men depi Jezi nan bak ou, tout bagay oke. Lapè Bondye avè w aswè a.